Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferan videyo. M ap di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi ansanm avèk nouvo abòne m yo tou. Ou menm si w fèk tonbe sou chanèl la, ou poko abòne, ou mèt abòne, w ap jwenn tout bagay sou chanèl sa. Ok, videyo jodi an timoun, se videyo kote m pral travay. Epi tou m ap mennen nou ansanm avèk mwen, n ap gen yon lide ke lè m lakay mwen, e si m pa gen anyen pou m fè pou m byen di nou, paske m ka chita lakay mwen, epi m nan telefòn mwen, m ap gade pou mwen kòman m ka fè yon kòb. Epi tou, pandan m ap gade nan app la, m ka pran òdè pou, depi òdè a gen bèl lajan ladan l, m ap pran l, m pral fè l, epi depi l pa anpil bagay tou. M panse rete an branche ansanm avèk mwen, n ap gen yon lide, n ap gen yon lide de travay m pral fè a. Ok. Jan n ap gade a la, nou ka wè telefòn nan nan men mwen. Sa se badge m pran ladan nan. N ap gade nou wè m pral fè badge la nan Beaches. Epi tou n ap wè se pou yon sèl moun òdè a e kote make you have one order a. Sa vle di se pou yon sèl moun, moun nan voye achte 9 bagay. Sa vle di ou pral shopping nan, ou pral pran 9 bagay nan makèt la pou pote bay moun nan. Epi tou ou pral delivre li lakay li. M ap montre w sa li voye achte yo. Ban mwen. Men kote k make non sa e kat moun nan, lè w rive an. Epi tou bagay moun nan voye achte a. N ap gade la, nou wè moun nan voye achte tomat, li voye achte onyon, li voye achte pen. E bagay moun nan voye achte a. Li voye achte papye pou l mete nan trash li. Li voye achte ti snack. Sa e tout bagay la moun nan voye achte. Wè, kounya la mwen rive nan store a, m pral start shopping nan. Wè kote k make start shopping nan, m ap klike la. M start shopping. Yes. Men m start shopping nan la. Men sa e sa m pral pran nan market yo, nou wè. M ap mennen nou ansanm avèk mwen. E lè m fin fè shopping nan tou, m ap montre nou tout sa m ap pran yo, kòman m pran yo. Jan n ap gade a la timoun, mwen nan store a. M pral pran bagay mwen vin chèche yo. Epi tou n ap wè kòman m ap, tout sa m ap fè, n ap wè kòman m fè l. Se travay sa m fè pou m fè ti kòb mwen. Paske pou le moman kounya la, m pa ka al nan travay nòmal, paske m pa gen moun pou m kite pitit lan, epi travay sa lè m vin fè l, mwen ka vini ansanm avèk li. Jan n ap gade a la, nou ka wè m nan pati Bego a, men sa m vin pran. Cheri m yo, jan n ap gade a la, se konsa mwen ka chita lakay mwen, epi tou mwen jwenn yon ti òdè, bagay ki pa twò anpil ayidanm, epi tou nou konnen m gen timoun, m al ansanm avèk pitit mwen an, ki pa yon pwoblèm. Li chita nan karich lan, epi tou lè m nan machin nan, li chita nan machin nan. Lè m nan machin nan, li chita bò kote m nan, epi tou, that's it. La, m ap pran yon bwat sa yo, m ap pran sa chire. Moun nan pa gen anpil bagay, m ap pran bwat sa pou m ka met bagay yo chita anndan machin nan. Jan n ap gade a la, nou ka, kounye a m fin fè òdè a. Se, li di m start delivery an, kounye a la, m pral start li pou m al kote l vle ale a. Sa e lè w start delivery a, l di w navige, on pou w navige nan app la. Wè. Ou mete GPS ou la, epi tou, li pral mennen w kote a. N ap gade a la, m prale nan bagay gaz la, m pral fè yon ti gaz pou met nan machin nan, paske machin nan manke gaz avan m al pote òdè a ale. M gentan fin shopping nan, kounye a m nik rete delivre manje a pou m al delivre l kay customer a. Epi tou sa w tande a tou lajan an gentan fèt timoun. Isi pa gen afè zuzu, depi w ap fè kòb, gen lè zuzu wi, gen epòk pou fè zuzu an, men gen epòk pou pa fè zuzu an. Depi se lajan w ap fè, pa gen afè zuzu. Se degaje w met kò w nan lari a pou w fè kòb, paske fò w peye bill, fò w manje, fò w achte bèl bagay mete sou ou. Mòd jan moun yo konn di an, chimen lajan pa gen pikan, se degaje w brase lari a pou w fè lajan. Lè m prèske rive kay konstonmè a, m ap montre nou kòman m nik delivre manje a devan kay konstonmè a, epi tou m ale. Rete branche. Jan n ap gade a la cheri m yo, mwen nan wout la, nou wè m ap file pou m al pote òdè konstonmè a ba li lakay li pou m al depoze l. Apre lè m fin pote l ba li lakay li, lè m yo mete kòb la 24 dola ban mwen, konsa pafwa konstonmè a konn mete sou kòb tip la, konsa tou pafwa yo ka etire yon senn sou li oubyen yo ka menm etire yon dola sou li. Sa ta pral depann si w rive nan makèt la, sa yo voye w achte a, si w pa jwenn tout bagay la, yo t ap etire nan kòb la. Men mwen menm, m te al pran 9 bagay nan makèt la, mwen jwenn tou le 9 bagay la, sa vle di 24 dola sa, se yon 24 dola ki gentan fèt byen rapid, san m pa menm pran inèdtan nan òdè a. Sa vle di nan lavi sa gen tout fason w ka kreye pou fè kòb, se pa rete chita, mete may ou deyò pou brase lari a, pou fè lajan. M pa di sa m ap fè a, si w pa konn kondwi, ou p ap ka fè li, paske fò w gen machin pou fè li, paske pafwa w ka al nan makèt, yo voye w al pran yon de twa kès dlo, si w pa gen machin ki kote w ap pote li. Men, gen plizyè lòt bagay ki ka fèt, ou gen plizyè lòt bagay ou ka fè, ou menm si w Ayiti, chache kèk ti kòmès pou fè, m pa konnen si e magi, epis, kèlkeswa whatever a, depi se lajan k ap fèt, pa gen zuzu. Chemen lajan pa gen pikan, pa nan afè zuzu, bagay sa yo, epi lè w fin fè lajan, ou mete nan pòch ou, lè sa, w a jere bèl ou. Lè pou jere bèl la gen lè l, men lè pou mete kò w nan lari a pou brase, paske gon laj ou rive, ou pa ka rete sou kont moun ki pou ap ba ou toujou, fò w degaje w, ou bat bouda w pou w fè, pou w antre pwòp kòb pa ou, pou w pa rete sou kont paran w tout tan nèt. Lè m rive kay konstonmè a, m ap pran nou. Jan n ap gade a la, kounye a mwen rive kay moun nan, se nan gwo building sa, nou wè wotè building nan. Se nan building sa mwen vin pote manje a ale kounye a la. M p ap ka filme kote m pral mete l anndan non, m ta filme pou nou wè. M pral pran manje a ale. Wi! Jan n ap gade a la, sa se nan app la m ap travay la. Li gen 14 badge ladan la. Nou ka wè badge la ap monte la. Gen youn la, si m pase menm, nou ka wè l 50 dola, 7 may, 51 item. Sa twòp. Sa vle di moun nan voye pran 51 bagay nan yon store pou 50 dola. Sa vle di, li twòp. Mwen menm m pa pran badge konsa. Si moun nan voye pran 10 bagay nan store a, oubyen pafwa moun nan ka voye pran 30 bagay. Si moun nan ban m 50 dola, pou m al pran 30 bagay, m prale. Men m pa ka pran 50 bagay pou 5, non, 50 dola, non. M pa desann ni la, desann ni. Oh, 42 dola, 7 may, wi. East Boston, 36 bagay. Wè, jan w wè m nan la, sa se li menm. 42 dola, sa bon la. Timoun, mwen jis slide li, wè. 42 dola. Wè la, m gentan pran badge sa la. N ap gade la, n ap wè, li pou 2 moun, timoun. N ap wè, you have two order. Sa vle di, m pral fè badge sa pou 42 dola. Men se pou 2 moun, kay 2 moun m pral pote l ale. Men li pa anpil bagay, li sèlman 37 bagay. 42 dola 37 bagay. Li pa mal. N ap wè premye customer a, li gen 16 bagay pou m al pran. Ban m wè ki 16 bagay li gen. Men sa l gen pou m al pran yo. Men yo. Men sa l voye achte yo. Sa e sa senpleman l voye achte. Epi m pral wè customer. Sa e customer B a ki voye achte sa. Ban m wè si yo gen dlo. Pyès moun yo pa gen dlo. Yo pa gen. Jan n ap gade a la, mwen gentan pran badge la la, kounye a m pral ale nan yon lòt store. Men m p ap fè videyo avè l non, men m te jis vle montre nou kòman ou ka pran badge la. Epi lè m fin travay, m ap montre nou konbyen kòb mwen fè pou jounen an, ok? Paske m pa soti, talè a la m fèk pran lari an, bò zòn 3 zè yo, kounye a l fè 4 è 22. M gentan sot fè yon badge, kounye a m pral fè youn pou 42 dola ankò. N ap gade a la, nou wè jan wout sa vrèman bèl. Sa vle di se yon wout anba dlo li ye, se sa k fè yo fè l konsa. Nou wè nan stil yo fè wout lan. Se paske se yon dlo, wout lan anba dlo a ya. Wout lan anba dlo. Vrèman bèl. Jan n ap gade a la, se òdè a sa, n ap gade òdè ki 24 dola. Mwen te shopping ni devan nou. Epi tou, gen yon òdè m te pran 43 dola. M pa t fè l devan nou paske telefòn mwen te vin dechaj. M panse se la m ap mete fen ansanm avèk videyo sa. Nou wè pandan ti soti m gentan fè a, m fè 67 dola pandan ti soti an, paske m pa t soti, m pa t soti bonè. Jan w wè a konsa, si w soti tankou m te soti bò zòn 2 zè, bò zòn 2 zè yo. 2 zè pral nan 3 zè yo. Epi tou nou wè m gentan fè 67 dola. Sa vle di pa fasil li fasil non, men w ap fè ti kòb ou ladan. E l pa difisil tou depi w konn nan ki makèt ou pral shopping nan. M ap di w mèsi paske w te ban m sa ki te plis enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. Rete branche pou yon lòt videyo ankò ki ka menm jan a sa. Men lè sa m ap esplike nou pi byen. Bye!